yon ti chimen, pèsòn pa ban m sekou. Fado mwen dekouraje mwen, li sanble tèlman lou. Mwen dèyè levanjil, moun yo pa gen amou. Ilimine kòn mwen ak lwa si dou. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Sòm 119, vèsè 105. Mwen devoue mwen menm tou, lès ou pa fè mache, vwa mwen vini si lou, mwen fini pa tonbe. Tristès Oui, qui suis-je, Seigneur éternel, et qu'est-ce que ma famille pour que tu me fais parvenir là où je suis? 2 Samuel 7, vèsè 18. Ma famille et moi, nous servirons l'Éternel. Josué 24, verset 15. Et souviens-toi de tous les chemins que l'Éternel, ton Dieu, t'a fait. Deutéronome 8, vèsè 2 maten an. E frè m ak sè m yo, nou salye ou nan non Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Nou di Bondye mèsi paske li ankò fè nou gras akote nou te al plonje nan somèy de lamò, li ankò fè nou gras nou kapab reveye an byen maten an, nou beni non Bondye pou sa. Mwen kite bèl laglwa mwen, mwen renonse. Lemonn pa resevwa mwen, yo kloure m sou yon kwa. Ou menm k ap fè chemen an, adwe ou nan men mwen. Pran kwa ou nan Ema. Kounye a Jezi Kris, avèk imilite. Kounye a, Jezi, m vle swiv ou, ka avèk imilite, ka l'œuvre de Dieu, c'est que vous croyez en celui qui l'est envoyé. E se sa, mes bien-aimés, maten an, e nou ap di Bondye sa avèk tout kè nou. Kounye a, Bondye, ke mwen vle swiv ou avèk imilite. M pa konnen e konbyen zanmi ki ap di Bondye pawòl sa maten an, men e se si e sèten pou mwen menm ke m ap di Bondye kounye a, mwen vle swiv ou avèk anpil, anpil, anpil imilite. E si bezwen mouri tou, menm sa pa janm peye. Tout lanmou san mèsi ke lanmò montre. Ak mwen dous li reponn li mande. Si se sèlman li menm dlo mwen vle. Wi, mwen mache nan yon di chemen, wi, pèsòn pa ban m sekou maten an. Se sa ke, avèk sa ke nou pral priye maten an, mwen mache nan yon di chemen an, pèsòn pa ban m sekou. Men, pandan ou nan chemen an, petèt ou pa wè yon vwazen, ou pa wè yon vwazin, ou pa wè tonton, ou pa wè matant, men se si e sèten, lè ou kwè nan Bondye, pandan ou nan chemen an, kèlkeswa chay ke w ap pote, ou pa pou kò w, mes bien-aimés, ou pa pou kò w. Depi ou kwè nan Bondye, ou toujou gen yon moun ki avèk ou, ki rele Letènèl dèzame. Tande kri mwen yo, Seyè, tande lè m kriye, tande lè m kriye. Wi, maten an, e mwen kwè ou menm ki ap kriye nan pye Senyè a, mwen kwè ou menm ki ap priye nan pye Senyè a, e li prè pou l tande w, mes bien-aimés dans le Seigneur. Li prè pou l tande w, e se sa ki fè, de jou an jou, pa janm sispann rele nan pye li, pa janm sispann kriye nan pye Senyè a. Nan Jeremi, Jeremi 29, vèsè 13, li di, vous me cherchez et vous me trouvez, parce que vous me cherchez de tout votre cœur. Se sa, li di, w ap chèche mwen, w ap twouve m paske ou chèche m avèk tout kè w. Oui, vous me chercherez et vous me trouverez, parce que vous me chercherez de tout votre cœur. E maten an, frè m ak sè mwen yo, nou pral devan Bondye. E kèlkeswa kote ou ap tande emisyon priyè matinal la chak maten, kèlkeswa kote ou ap tande nou, nou toujou pase dèyè mikwo sa pou nou sèvi w, pou nou priye pou ou. Ou menm ki santi ou fèb, ou menm ki santi ou dekouraje, ou menm ki santi ke ou pa gen pèsòn, ou menm ki santi ke ou abandone, ebyen, chak maten, nou menm, manm gwoup Kafe Espirityèl Matinal, nou ini nou nan yon vwa, nan yon sèl vwa, pou n al devan Bondye, pou nou leve ou nan lapriyè. Ebyen, se travay nou chak maten, priye avèk yon sè, priye avèk yon frè, kèlkeswa kote w ap tande nou nan mond lan. Wi. Li di, c'est pourquoi je vous le dis, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu, et cela vous sera accordé. Mak 11, vèsè 24 Nou pral devan Bondye maten an nan lapriyè. Wi, mes bien-aimés dans le Seigneur, tout sa nou mande Bondye nan lapriyè, e nou mèt kwè nou jwenn li deja, nou resevwa l deja. E se konsa Bondye li menm, l ap ba nou sa ke nou mande l la. Pliske nou mande l, nou kwè nan non li, Pliske nou mande l, nou kwè nan sa ke nou mande l la, ebyen Lesenyè li menm, nan amou l, nan mizèrikòd li, ebyen li menm li va ba nou sa ke nou mande l la. Nou prale maten an, frè m ak sè m yo, nou pral priye. Ou menm, zanmi m k ap tande mwen, kèlkeswa kote ou ap tande mwen nan mond lan, ebyen, depi ou tande vwa sa, ou gentan konnen se frè w la, byenneme frè Roberto, ki pase dèyè mikwo an pou salye w e priye pou ou chak maten. Emisyon sa a, ki se Priyè matinal avèk gwoup Kafe Espirityèl Matinal. Pwomotè Joseph Macletson. E sensèman, nou mete tèt nou, nou ini nou pou nou priye pou tout fanmi, pou nou priye pou tout zanmi, pou tout frè avèk sè nou yo ki nan nesesite. Ebyen, maten an, nou pral devan Bondye, nou pral leve kò nan lapriyè maten an. Sèl bagay ke nou mande w, lè ou tande emisyon sa a, w ap abòne avèk paj la, epi w ap pataje l pou nou. W ap abòne avèk paj la, epi w ap pataje l pou nou. W ap fè plis moun beni tou, hein, pandan ke w ap ede nou pataje li. Bondye beni w, gras Bondye kouvri w, nou prale nan lapriyè. Le Dieu de Jacob, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Moïse, le Dieu de David. Non, c'est l'Éternel. O Senyè Bondye, kote ou chita sou twòn ou. Kote ou chita nan twazyèm syèl, w ap kontwole tout latè. Senyè Bondye, maten an, sèvitè w la te vini devan twòn ou, devan majeste beni ou. Chak maten, Senyè, ou konnen nou toujou desann nou, nou toujou imilye nou pou nou vin devan ou, Senyè. Pè de glwa, maten an, nou vini avèk zanmi nou yo. Petèt, Bondye, pandan yo sou wout la, pandan yo nan kous levanjil la, yo rive yon moman, yo santi yo bouke, yo pa kapab kouri ankò. Amèn. I genyen ki dekouraje, ki kòmanse vle vire tèt yo gade dèyè. Seyè, maten an, otè ap di, zanmi n, zanmi n, nou konnen ou se zanmi nou maten an. Doktè nou an. I gen sa ki kouche sou kabann lopital k ap di Senyè Dye doktè yo. Ou, yo konnen papa maten an ou se doktè yo. Ebyen, si yo konnen maten an kote w kouche, si yo pran w kòm doktè yo, Seyè, ou va lonje men w, ou va geri sa yo ki sou kabann lopital la. I gen sa menm jan avè m ki reyalize, Bondye, yo pa kab sove si se pa ou menm, Seyè, ki kenbe men yo. Ebyen, n ap di w, Sovè nou, Sovè nou maten an. Nou konnen w ka sovè nou, ou ka sove nou. Kenbe men nou, Bondye, pou kapab sove nou. Wi, Seyè, sa yo ki sou kabann lopital la, ou se pi gran doktè pa ekselans ki genyen. O, Bondye, kote yo kouche a, lonje men w, Seyè Dye. Gen moun, Seyè, ou pèmèt se yon doktè, wi, sou tè sa ki al sou dosye l la. Men gen moun, Seyè, se yon zanj ou deplase pou fè operasyon an. Non, maten an, Seyè Dye, nou pa gen pèsòn. Le pli souvan, Seyè Dye, papa, sa yo ki ann Ayiti a met espwa yo sou yon matant, sou yon tonton yo gen Ozetazini. Men matant sa, lè l Ozetazini, lè l gen pwoblèm li menm, kiyès li rele? Nou pa gen pèsòn pou n konte sou li. Lè tout bagay te, Seyè Dye, papa, ta fè nwa devan nou, nou konnen w gen mo pa w, Seyè Dye, nan pwoblèm sa yo, nan pwoblèm nou yo, nan dosye nou yo. Seyè, maten an nou leve, Papa cheri, chak manm gwoup Legliz Kretyèn Emayis Entènasyonal, nou leve yo ba ou. Nou leve, Pè de glwa, chak manm gwoup Sainteté à l'Éternel, les élus de Dieu. Nou leve chak manm gwoup Seyè Dye, Génération de Méronas. Nou leve chak manm gwoup Seyè Dye, kisa w pote pou ou e kisa w pote pou nou, nou leve yo ba ou maten an. Wi, Seyè, maten an, nou leve chak pastè a, Bondye. Nou leve predikatè yo, nou leve dyak yo, Bondye. Nou leve Pè de glwa maten an. Nou leve evanjelis yo, nou leve yo devan twòn ou. Nou prezante yo devan twòn ou maten an. Nou prezante devan twòn ou maten an, o Papa cheri. O gwoup dam yo, Bondye, dam misyonè yo. Nou prezante depatman Seyè Dye lajenès yo, Bondye. Kèlkeswa kote, Bondye, kèlkeswa legliz yo ye, kèlkeswa legliz, Seyè Dye, Papa cheri, nou leve yo ba ou maten an. Nou leve òm yo, nou leve dam yo, timoun yo. Nou leve jenès lan ba ou, Bondye, nan kèlkeswa legliz yo twouve yo maten an. Pa mwen leve, Senyè Dye, Papa cheri, ou sa yo ki poko aksepte Jezi an, nou leve yo ba ou maten an. Wi, Bondye, ou konsidere yon moun ki poko aksepte Jezi kòm mechan. Nou leve yo ba ou, Senyè, maten an. E nou konnen, Bondye, nou konnen nan amou w, nan mizèrikòd ou, se sa ki fè w poko retounen, w ap tann pou wè si yo ta repanti, w ap tann pou wè si yo ta konvèti, repanti. Seyè Dye, wi, nou pa gen pèsòn, espesyalman, Seyè, mwen menm se sèl ou m genyen. Si w deside, Seyè Dye, ou di m p ap ka peye kay la mwa sa a, m pa gen yon moun pou m ta rele. Si w deside, Bondye, ou di ou p ap voye pou mwen semèn sa a, m pa gen yon moun pou m rele, se sèlman ou menm nou genyen. O Bondye, gen moun ki pi mal toujou, Bondye. Se sèlman nan ou, wi, Bondye, nou kwè. Maten an, Pè de glwa, m panse w ap tande pitit ou ki desann devan w. Wi, Seyè, dèfwa nou santi n fèb, nou pa kapab. Dèfwa nou santi nou bouke, nou fatige. Ènmi ap goumen avèk lachè, l ap fè nou lagè pou nou pa vin devan w nan lapriyè. Men maten an, Senyè, ou dakò pou nou vini devan majeste beni w. Mèsi, Senyè, paske ou asèpte nou. Mèsi paske ou dakò, Bondye, pou nou vini devan twòn ou. Lè tout pòt ta vle fèmen devan nou, Bondye, ou gen mo pa w, Bondye, nan pwoblèm yo. Wi, Senyè, maten an, nou konnen ou gen mo pa w, Senyè Dye, nan dosye pitit fi w, nan dosye pitit gason yo, Bondye. Ou gen mo pa w, Senyè Dye, nan dosye frè Marc Lidson Joseph la. Ou gen mo pa w nan dosye Sè Farah Charles, Frè Jacques Sento, Sè Jacques Sento Laguerre. Ou gen mo pa w nan dosye Sè Telina a, Bondye, m konnen w gen mo pa w. Ou gen mo pa w, Senyè Dye, nan dosye Sè Péchine Odor. Ou gen mo pa w, wi, Bondye, m konnen ou gen mo pa w, Bondye. Wi, nan dosye Sè Sendik Jonia, nan dosye Sè Fiyole, nan dosye Sè Maryolèn, Bondye, ou gen mo pa w, Bondye. Ou gen mo pa w, Senyè Dye, nan dosye pa m nan, Seyè. Ou gen mo pa w, Senyè Etènèl, nan dosye Sè Klodin. Ou gen mo pa w nan dosye, Seyè Dye, Papa cheri, maten an, Pastè Chalo Jil la. M konnen w gen mo pa w nan dosye Pastè Chalo Jil la. Wi, Seyè, m konnen w gen mo pa w nan dosye Pastè Chalo Jil la. Wi, ou gen mo pa w nan dosye Pastè Delide. Ou gen mo pa w, Seyè Dye. Wi, Senyè Etènèl, ou gen mo pa w nan dosye Sè Rosemary a, Madam Bébé Clermont, Seyè, ki pa ret an sante. Ou gen mo pa w nan dosye sa a. La famille Clermont, Bondye. Amèn. Wi, Seyè, ou gen mo pa w. Wi, Senyè Etènèl, maten an nou konnen, Bondye, ou gen mo pa w, Seyè Dye, nan dosye la famille Fénélis, nan dosye la famille Clermont. Ou gen mo pa w, Seyè Dye, nan dosye, Seyè Dye, la famille Pastè Bondye Rock Logis, la famille Pastè Philemon, Pastè Olens Bastien. Ou gen mo pa w nan dosye la famille Pastè Chilè, Bondye. O Chilè Senflè, Bondye, ou gen mo pa w. Ou gen mo pa w, Seyè Dye, nan dosye, Seyè Dye, la famille Pastè Jacques, Bondye. Wi, legliz Combattants du Réveil nan Karis, Bondye. O, mèsi, Senyè Etènèl, mèsi, Bondye, mèsi, Senyè Dye, mèsi. Mèsi paske w aksepte nou. Mèsi paske w dakò, paske w kite nou vini, Seyè Dye, devan w. Wi, Etènèl, ou kraze konplo, Bondye. Ou geri malad, Senyè Dye. Papa, ou leve tèt nou. O Seyè, men poukisa pou n pa ta desann nou devan w? Poukisa pou n pa ta imilye nou nan pye w maten an? Ebyen, nou di w mèsi. Nou di w mèsi, Seyè Dye, paske w bouche tou yo. Seyè Dye, nou beni non w. Seyè, nou te vini nan devan twòn ou maten an pou nou te priye konsa. Ebyen, nou di w mèsi. M konnen w gen mo pa w nan dosye Manmi Nòsilia Clermont. Ou kraze sèkèy pou mwen, Bondye. Ou kraze sèkèy pou li e w ap kontinye kraze. Ou gen mo pa w nan dosye Roseberly Merona, Wilkinsley Merona. M ap tann ou, Seyè, e mwen va temwanye grandè w. Seyè, mèsi. Ou gen mo pa w, Seyè Dye. Ou leve defi, Seyè Dye. Ou leve yo pou nou. Seyè Dye, ou gen mo pa w nan dosye Sè Lisbonne, Sè Julie Joseph. Ou gen mo pa w, Seyè Dye, nan dosye yo a, Seyè Etènèl. Ou gen mo pa w nan dosye Sè Rosemène. Ou gen mo pa w, Seyè Dye, nan dosye, Seyè Dye, la famille Pastè Mani Siméon. Ou gen mo pa w nan dosye la famille Pastè Eric Adi. Ou gen mo pa w, Seyè Dye, nan dosye la famille Pastè Bellegarde, la famille Pastè Gérald, Seyè Dye. Ou gen mo pa w, Seyè Dye. Wi, nou di w mèsi, Seyè. Mèsi, Papa, paske w woule wòch yo pou nou. Mèsi, Seyè, maten an. Nou te dakò, Seyè Dye, pou nou te prezante nou, o, devan w. Ou gen mo pa w, Seyè Dye, nan dosye, o, Sè Dayik Clergé depi Ozetazini. O, Seyè Dye, ou gen mo pa w, Seyè Dye, nan dosye la famille Clergé, la famille Pierre-Louis, la famille Merona. Mèsi, Seyè Dye, la famille Bastien, la famille Jean-Baptiste, Bondye. O, la famille Jean, Bondye. O, amèn. Ou gen mo pa w, Seyè Dye, nan dosye yo. Mèsi, Papa, mèsi. Kanmas, menm nou pa konn konbyen, Seyè Dye, nou ta remèsye w maten an. Nou pa konn konbyen nou ta di w mèsi pou sa w ye, pou sa w fè, pou sa w reprezante nan lavi nou. Mèsi paske w te dakò, wi, pou n te vini devan w, Senyè, avèk rekèt nou, o, avèk moman de priyè sa a, pou tout frè nou avèk tout sè nou yo, sa yo ki santi ke bouke, yo fatige, sa ki endikape, Bondye, ki sou kabann lopital, o, e sa ki nan prizon, sa ki aksidante yo, Bondye, o, sa ki minote, ki mare kay dyab, Ebyen, nou te vini, Seyè Dye, devan w. O Papa, tanpri, Seyè, pwojè m nan, dosye m nan, e mwen remèt li ba ou, ke volonte w fa fèt, Bondye. Mèsi, Papa. Au nom de Jésus, nous t'en prions ainsi. Qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. Wi, maten an, ale woule wòch yo pou ou, mes bien-aimés dans le Seigneur. Èske ou ka fè kè w kontan pandan menm ke w t ap priye? Si w kwè ke wòch sa ki te bare w la, wòch ki te kanpe devan w nan, e si ou kwè maten an, si w kwè maten an ke Lesenyè woule wòch sa a, pandan menm ke w fin priye, ou kapab fè yon ti kanpe, ou balanse men w, ou jwaye, pou di Bondye mèsi davans, paske w kwè ke li woule wòch yo pou ou maten an. Li, mes bien-aimés dans le Seigneur, seche dlo ki t ap koule nan zye w la, ou pa gen dwa kriye ankò. Gon otè, wi, ki pale konsa pou l di, lè Kris vini, pwisans Satan fin brize, li pran tristès sa, lavi w va chanje ak lajwa maten an. Ebyen, Bondye vini, li retire tout dlo ki t ap koule nan zye w maten an, ebyen, li met lajwa nan kè w. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w maten an. Wi, gen de bagay ou fè pou mwen, mwen pa konnen yo. Gen de konplo, mes bien-aimés dans le Seigneur, ki monte sou do w. Ou menm ou inosan, wi, ou dèfwa ap mache nan mitan moun ki monte konplo yo, ou menm ou pa konn anyen. Ou ap manje nan men yo, ou bwè nan men yo, ou pa konnen anyen. Pandansetan gen konplo ki monte sou do w. Epi Letènèl kraze konplo yo san ou menm ou pa rann kont. Èske ou pa merite pou ta di Bondye mèsi maten an? M pa konn si ou kwè sa, men byeneme, gon pwoblèm ke w genyen, petèt Bondye pa ba w yon zye espirityèl pou w wè se yon wòch ki kanpe devan w, ki bare w, ki koz ou pa ka janm avanse nan levanjil. Kote w ye a, se la ou rete, se yon wòch li ye. Enhen, enhen, se yon wòch li ye. Ezayi pral di aprè lanmò di rwa Ozyas, li menm li wè Lesenyè. O, poukisa l di m se aprè lanmò wa a, epi aprè lanmò Ozyas, epi l pral di li menm li wè Senyè? Rezon, en? Aprè lanmò Ozyas, epi Ezayi pral wè Lesenyè. Sa vle di ki, ou ta vle di la, Ozyas te reprezante yon miray, li te reprezante yon baryè, en? Li te reprezante yon wòch ki te bare pwofèt la. Otè a di pa gen lòt moun ki woule l, se Jezi ki woule wòch yo, epi li ba l viktwa sou ènmi yo. Men bien-aimés dans le Seigneur, se la nou ap kanpe avèk emisyon an pou demen maten, si Dieu veut. N ap retounen pou yon lòt emisyon parèy. Bondye beni w, se te frè w la e frè Roberto Merona. Epi si ou ta bezwen kontakte nou prive pou nou priye pou ou, e nimewo a se 809 432 27 69. Ou pa bezwen rele nou, men w ap monte l sou WhatsApp epi w ap jwenn nou.